Monchè Bondye! Kòman yo frè m? Kòman sa ye menm? An anfòm, kòman w ye? Monchè, sa fè lontan wi. Ah, sa fè lontan. Mesye, m kontan wè w wi. Anfòm, n ap kenbe ak Jezi. Ay, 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 lapli k ap ba nou pwoblèm nan kanton an. Se sa wi, kòman e pitit fi la? Wi, sa e. Oh, kot timoun wi. Ah, m gentan gen gwo demwazèl. Ay, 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 m nan lapli. Monchè, lapli, nou p ap ka pale twòp non, n ap kontan wè w yon lòt fwa ankò. M kontan zanmi m. M pa gen anyen non, m ba. Dakò frè m. Men, m ap achte yon bagay. N ap pale, zanmi m. Dakò. Sèvitè, kòman nèg ye la? Nèg anfòm, nèg anfòm, sa trè byen, kòman sa ye? Monchè, nèg trè byen gras a Dye. Ok, ok. Men m tonbe nan yon sitiyasyon la, se sèl ou petèt ki ka. Sitiyasyon de kisa? Paske lapli ap bay pwoblèm. Wi, m wè lapli a, men lapli a ki fè m bezwen pou ede m nan sa w ap ede m. Kisa w bezwen? Pale dwat, kisa w bezwen? Monchè, pwoblèm nan ki pa anpil e ki trè difisil. M tonbe nan yon sitiyasyon la, m bezwen rive Santiago. Men m gen bezwen 100 pèso. Monchè, m pa gon, m pa gon yon goud la, yon goud la, tout pòch mwen ap vid, frè m. M p ap ka fè anyen pou ou, frè m, n ap pale yon lòt fwa. M panse se ou ki te ka delivre m. Sèl 100 goud nou genyen, Jenny, non, m p ap ka bay 100 goud la, sèl 100 goud la nou genyen, Jenny. Bon, papi, ban m, Bondye di se pou nou fè byen, nou ba li. An men ba li non. Sèl 100 goud nou genyen, Jenny ap di m o Bondye di, Bondye di. Men kòmèm! Ay! Kòman sa ye menm kòmèm? Nou trè byen. Se vin pa wè w menm kòmèm. Ou konnen maladi kowona tèlman sere. Ok. Ou konnen moun pa ka mache. Di m non fi a. Ou manje Jenny? Wi. Ah, mwen kontan. Mwen jis, mwen pa gen pou m bay konpè, mwen pa gen pou m bay fiyèl mwen jis sèl 1000 goud mwen gen la, m ap kite l pou konpè achte bagay pou fiyèl mwen. Men li konpè, mwen te kontan wè nou. Fiyèl Jenny grande, fiyèl Men kòb ou, men kòb ou, men kòb ou, wi m gen demwazèl. Ok kòmè, m kontan wè w kòmè. Dakò, ankouraje, tande kòmè. Dakò kòmè. Ou wè, ou te bay 100 goud, epi marenn ou ba w 1000 goud. Sa pawòl la di a se vre. Gen plis benediksyon pou moun k ap bay ke moun k ap resevwa. Bondye beni w pitit.